Aïcha. Rolando, tanpri, ou konn sa k pase, kite m an repo. Avèk kiyès w ap kite? Aïcha. Talè, sa k ap pase fi sa? Fi a sot kote l sòti, li jwenn mwen kanpe, l ap vire tou won, l ap gade m. Sa k pase w? Nan dyab ou sòti? Ou bezwen manje m? Fè m konprann. Manje w? Ou pa fè nouvèl? M pa manje vyann kochon cheri. Epi fi a soumoun. Kòman w pa manje vyann kochon an? Sa vle di e kochon m ye? Ou wè sa w sot fè la, m vle w esplike m li. Dayè m bliye egzistans ou. Kareman w jwenn mwen kanpe, ou fè viwonn mwen. Sa w sot fè a, sa sa vle di? Mwen wè sa k fè w frekan kounya. Kounya w gen nèg, fè w frekan. Kòman? Kòman kounya m gen nèg la? Sa vle di e sèl ou menm ki te pou gen nèg? Egri w egri la? M pa egri cheri. Ou ka fè nèg ou vle. Men, kote w fouye zago la, bat pou pa boule sèlman. Ou wè Ricardo? Se moun mwen vle ki pou nan vi l, ki pou nan vi l. Ah bon? Se moun ou vle ki pou nan vi Ricardo? Ebyen Ricardo sa se youn nan nonm ou yo? Oubyen pitit gason w? Ou wè si l te pitit gason m, m pa t ap kite l frekante w. Dezyèmman, ou wè si Ricardo te nèg mwen, m pa t ap vini la pou m fè anpil pale ansanm avè w. M t ap mèt vini m pliye w anba kalòt, epi m fè w kite Ricardo an repo. Ou pa santi w pale twòp? Ou wè w ka fè m yon bagay? Ay wi pou m di w bagay. M gon w zen pou m ba ou la pitit. Hey! M te gentan konnen w ta pral di m pou m di w wi. Sa w fè w pa ka tann konsa? E pa mwen k di w m ap di w? Oh oh. M konn di w m ap ba w yon zen pou m pa ba ou l, pa fè m sa. Bon ou menm ou pap kite, depi w tande zen, tout bon nanm ou vole. Ou wè mwen menm, m ap fè w kite mouda Ricardo an repo. E toutotan m egziste, jan de moun tankou w m pap janm kite w rete nan vi Ricardo. A bon entendeur, salut! Ebyen ok manman Ricardo. Se sa k fè m te di Ricardo m pap ka gen lapawòl ansanm avè l. Paske depi lè l te di m li zanmi avèk tifi sa, m te gentan konnen tifi sa ta pral rann mwen lavi enposib. Antouka, fò m jwenn a Ricardo pou l klase l nan wòl li. Sinon, l ap jwenn ansanm avè m. Ou gen rezon wap ri a. Kounya la Ania konsa moun ye zanmi. Mwen wè se bèl wap bèl sèlman wi. Kounya sak fè w bèl konsa pitit? Nèg ou k sou kè w? Talè, ban m reponn ou sa w di m nan. Konsa moun gen zanmi, pa sa w di m? Wi. Ebyen wi, se konsa moun gen zanmi. M pa janm tande w Ti tan m pa wè w la la, m wè m gen gwosè w. Ou pa wè m pataje gwosè ansanm avè w? M pataje gwosè ansanm avè w, m pataje bote a ansanm avè w. Se sa k rele zanmi. Paske jan m ap gade w la la, se pa bèl ou bèl sèlman Malia. Kote sa pitit? E ou menm mwen k ap voye flè. Pou ti tan m pa wè w la, di m non sa rive. Di m sa k fè w bèl konsa. Humm! Jan m bèl la s on bagay ki gen dèyè. Ebyen depi w wè sa, s on bagay ki genyen dèyè bote pa w la. W ap di m? M te poze w kesyon avan wi. Ok, kòm nou gen kèk jou nou pa pale, vrèman vre, m gon bagay ki fè m kontan. W ap vini ou pa t la? Kon jan w tande a pitit. Hey! Tan done ke ou pa t ka atann m lage zen nan biskèt ou. Ou wè lè yo vin di m sa pitit, m tèlman sezi, se pa sèl ou menm ki sezi non. M tèlman sezi pitit. Pitit, talè, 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 talè. Ou konn kiyès k ap rele m la? Mè Senti k ap rele m pitit. M pa konn kisa l genyen, genlè e randevou a l ap pran mwen, m pa konnen. Talè pitit. N a gentan pale, oke? N a gentan pale, ban m pran apèl la. Alo Bès, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Kisa? Talè. Sa w ap di m nan se bagay serye? Ou pa chache konn kisa l genyen? Woy! Kòman pou te vle m pa t sezi an? Bon w di ou pa janm wè l e ou pa janm tande l? Ou panse ke m pa t ap sezi? Ou panse l pa t ap afekte m? Pitit, jan w di a, bote a gon bagay dèyè l vre wi. Ou pa t la w ap vini. Paske m gen kèk jou depi m te rankontre yon jenòm, lè m di w sa, jenòm sa se pa kè kontan sèlman l pote nan vi m. Ah bon? Sa k fè w ap bèl konsa? Vin nan siwo. Ah! Ou trip sou mwen kanmenm? Lè m di w sa, Maria, m santi gen anpil bagay m te manke. Lè m di w sa pitit, jan jenòm nan fè m santi m nan, se kòmsi m potko janm avè l. Humm, pa di m pitit, ou rene de nouvo. Li menm n ap met sik sou bonbon. Ou konnen, se jan moun nan ye ansanm avè w la wi, k ap fè w santi w byen. Se pa fòseman se sik l ap mete sou bonbon m ki pou fè kè m kontan. Ou konprann? Paske se yon moun, franchman m retwouve m nan li. Mèsi, ban m di w yon bagay. Ou konnen m renmen Oli anpil. Sa vle di ke m pa t ap asepte pou nenpòt bagay ta rive l. Bès, silvouplè, gad sa w ka fè pou mwen. Wè nan moman an la, ou annik fin di m sa tout bon nanm mwen vole. Enben oke Bès, fè sa pli vit ke posib, silvouplè. Enben oke, m ap tann repons ou. Pa gen pwoblèm, m konte sou ou wi. M konnen se sèl ou menm ki ka ban m rezilta sou de ti chèz. Enben oke, dakò. Men, bon kisa Oli dwe gen la? Franchman, m pa ka konprann. Fò m di w se yon moun, m pa wè l tankou mennaj mwen sèlman. M wè l tankou yon bon zanmi, tankou yon papa, yon frè, yon pwotektè. Lè m di w sa, m alèz avè l anpil. Ou santi ke se yon moun w ap ka fè vi w ansanm avè l? M pa di wi a 100 pou 100 non, men pou tan m gen ansanm avè l la, m pa wè li fè anyen pou m repwoche. Hey! Ou jwenn yon ti Jezi? Tèt chaje! Pa gen ti Jezi sou tè a. Men. Kounya la Ania ou damou la? Menm mwen m pa t panse si m t ap damou konsa non pitit. Imajine. Epi, e pa nou rete se de mwen sèlman w ap pale? W ap di m kisa k kache dèyè bwote pa w la, m p ap deplase san w pa di m. Kote sa pitit? Ou pa deside di m? Ah, ok. Ban m devine. Ou retounen ansanm avèk Jerry? Se pa Jerry sa w ap vin di m la. Gad met Jerry atè. Oh oh. Jerry pa nan lis mwen ankò non. Enben ok, m ap koute w. Pou m byen di w Ania, mwen rankontre yon jenòm, men depi lè ke m rankontre l lan, m santi m konekte avè l. Se kòmsi se yon moun mwen te rekonèt oparavan. Bon, nou pale, nou fè kèk ti pale, epi aprè kèlke jou konsa m vin pa ka kenbe ankò, mwen avwe l santiman m. Tout sa m gen nan kè m. Malia, ou menm ki tout moun sa? Wi. E kisa l di w menm? E jis aprè li menm li pral di ke menm koneksyon oubyen menm vibrasyon m te santi an lè nou te rankontre a li te santi l tou. M vrèman etone. Epi, m vin ap fè refleksyon, m vin wè ke se desten k fè nou rankontre. E kòmkwa nou te fè youn pou lòt. E pou m byen di w Ania, depi lè l nan vi m nan, se kè kontan l pote ban mwen. M santi m alèz, li toujou pale byen ansanm avè m, li konn ban m konsèy. Men, yon lòt ti pwoblèm. Ou fè m enkyè. Di m, kisa k pase? Bon, pwoblèm nan se ke m aprann ke Ricardo se yon bon zanmi Jerry. Bon zanmi Jerry ou di m wi? E se sa k ap trakase m nan. M pa konnen si m fè yon bon chwa. Ok Maya, èske avan ou te avwe jenòm nan santiman ke w gen pou li a, ou te gentan okouran ke l se zanmi Jerry? Bon, pou m byen di w Ania, premye fwa m te rankontre jenòm nan, se de Jerry li t ap pale m. Wi. Ah bon? Se sa k fè m te vin ap reflechi anpil lè m vin santi m gen santiman pou li. M vin pa ka kenbe ankò. Dayè m di tèt mwen bon m pa Jerry ankò. M ka fè chwa pa m, chwa m vle. Epi, m te vin avwe l santiman m. M vin ap reflechi, èske sa m fè a bon? Kòman sosyete a pral jije m? Paske se de bon zanmi. Monchè Orlando, m te pale w. Mwen di w pa kouri al nan dèyè fanm nan. Ou kouri w ale. Mwen di w Aïcha di l gen lòt moun, nou poko menm konn si se vre. Poukisa w gentan kouri al mete ajenou? Se yon kalòt pou l te pouse w wi frè m. A monchè Orlando, kounya w vin parèt dezespere. Ou konnen m pa renmen nèg dezespere. Ou pa ka konsa menn. Gade l mete kepi l devan dèyè. Li fin lage nèt. Che! Ou tèlman moun mwen fi a, gade kòman m pral kite sa rele. An. Ou rele sa fi. An, ou renmen fi a? Ebyen touye tèt ou. Touye tèt ou. M pa janm konprann. Sa m di konsa mache. Ou pa oblije ap di nèg la pou touye tèt li. Bon jan w te ka pale a nèg la. Paske imedyatman ou renmen yon moun, sa konn rive w gen dwa pèdi kontwòl tèt. E se nan menm pozisyon sa ke m ye. Sa vle di, pou misye renmen yon moun, menm konsèy pa m, li pa vle tande, pou misye ap pran imilyasyon sa anba a, bagay la fè m mal wi. E pa mwen sa rive men sa fè m mal. Paske misye pa vle tande konsèy, la pa jan tèt cho, menm jan avè w, menm jan avè w, sa w te konn fè yo. Monchè ann kite sa tande. Nan, al fè sa n ta wè. Antouka ou menm ret nan nou tande, ret nan nou. Kounya la Ania, konsèy m ap mande w, èske w wè li nesesè pou m rete avèk jenòm nan ou pa? Malia, m pa ka di w pou w rete ansanm avèk jenòm nan ou pa. Se ou k pral konnen si w ap an mezi pou w asime tout sa k ap vini yo. Dayè se de bon zanmi yo ye, èske relasyon sa a. ou gen avèk jenòm nan ta pral mete yo de a nan divizyon. Bon, Jerry konn sa deja. Ok Maya, men èske ou fè fas ansanm avèk Jerry deja? Kòman l reyaji? Bon, mwen fè fas avèk Jerry deja wi. Men, m pa t ba l chans pou l te pale avè m. M te vle pou l te pale avè m, men m pa t kite l. Tèt chaje wi pitit. Antouka se jan m di w la wi, si w santi w ap ka pran brimad yo, ke w kontinye ansanm avè l. Dayè ou di m ou renmen l. Men yon sèl bagay, fò w atann ke sosyete a pral lapide w anpil. Se bagay sa k ap ban m pwoblèm wi. M konprann ou. Men deja w renmen l. Franchman nan ka sa a, m pa vrèman wè kisa m ka fè. Ebyen ma chérie, se jan m di w la wi, se pa sa k ap bon pou ou a, balon an nan pye w li ye. Ebyen m pa pran tan non madanm, n a pale plis. Dakò. Jan Ania pale a, li fè m santi ke li pa kontan de sa m fè a non. O Bondye, kisa pou m fè nan ka sa? E m renmen ti gason an, m pa ka kite l.